la. Bon. M ta rive kot pè Sesen nan wi mesye. Pase yo di m pè Sesen gen kòk. Pito m ta tcheke pè Sensen. Petèt menm yon kòk te ka jwenn nan men l. M al bat wi, menm nan ti gagè devan la. Bòn ide, ban m eseye m wè. Depi maten papa m ay bat kòk. M santi m wont wi, m santi m wont nan gagè a. M panse m ta pral fè yon rezilta, sa pa pot rezilta menm. Sa, se serye, men gad jan tèt li rèd. Tèt, sa pa pot rezilta non. Se pa de, se pa de mayi, se pa de mayi kòk la manje pou mwen. Bon, m santi m wont, m santi m wont, kòk, men tèt kòk la ret rèd, li pa menm souke menm. E mezanmi, pè Sensenn konn gen bon kòk pou gade, bon. Gwo pè Sensenn pou ap gen kòk ki pap bay rezilta. Oh pitit mwen. Papa, dat m ap tann ou la. Men kòk la wi pitit mwen, men kòk la. Sa w te gen papa, pou depi maten m ap pale de ou. Pitit mwen. Kot pè Sensenn t ap rive la ye menm? Ou wè misye lòt bò a menm? Monchè m pa wè misye la non, paske aprè tout lontan la, m pa konn misye la non, petèt misye konn ap deplase, m pa konnen. An, gèt. Enben, ban m di w, m ap tcheke misye menm. Pa gen pwoblèm. Ou konnen jan m konn bay rezilta nan afè kòk isi an pitit mwen. Kòk la mouri. Oh papa, jan kòk sa konn batay kòk sa mouri papa. Jan la pitit mwen mouri, mouri. Jan kòk sa fè nou anpil pale. Men pitit mwen se premye fwa m pran wont sa. Tout moun ap di woy kòk pè Sensenn kòk pè Sensenn pa bon kòk pè Sensenn. E se konnen yo pa konn men kòk sa se premye. E premye wont kòk fè m. Bon papa jan w bay kòk sa manje mesye ou pèdi jodi a papa. Mwen eseye m bay e konba se konsa l ye pitit mwen pafwa kòk ou ta ka tèlman bon l kanpe king a la ganèch vini rèd tout kòk ki vini l lage yo atè. Men kòk la te fè m wont. Mwen se mwen m tap kite batay kòk mwen menm. Oh pitit mwen pa fè sòt ou avè m pitit mwen se gras ak ti kòk wi. Se gras ak ti kòk mwen ki mete w nan degre la wi. Boubou jodi a ou wont ou pèdi. Se pa anyen pitit mwen nou ka pèdi, nou ka pèdi. Ou bay kòk sa manje ou pèdi papa. E pandan w ap di sa la pitit mwen, malgre ou sot Pòtoprens, m gen anpil bagay pou m te di w. Wi nan. Wè, wè, ti ploumay la chante. E pitit mwen, ti grenn kòk sa. Se sou li tout espwa m ye. Veye grenn kòk sa mwen, silvouplè. Sa vle di ou pèdi kòk deja, papa? E, kòman? Ou pèdi kòk nan lakou sa deja? Yo, yo, o mezanmi, tout moun konn se mwen ki bay kòk. E pa de kòk mwen yo pa vòlè lòt, se de avan. Bon, m konnen yo pa konn pran kòk nan lakou sa, kòman y ap pran kòk nan lakou sa? Sa m di la, pitit mwen, men, pa pran kòk. M di w, veye kòk sa mwen, e pitit mwen, e pitit mwen avan tou. Pral sòti la talè e lè fini al pran vye kòk la deplimenn pou mwen pitit mwen bouyi li menm ti pat kòk la wa kite mwen e sa w konnen bò isi sa pitit mwen pou viv bò isi an se je wè bouch pe kòman je wè bouch pe papa je wè bouch pe pitit mwen nenpòt sa w te wè pa fouye bouch nan afè moun kisa m di w pitit mwen ou di m je wè bouch pe. Ou entèli wè si w ret bò isi wap viv. Men papa si gon bagay la yon moun vini pranl ou dim je wè bouch pe. Je wè bouch pe pitit mwen. Kòman je wè bouch pe. Je wè bouch pe se konsa se sèl mwayen pou viv bò isi se je wè bouch pe paske moun isi yo malfektè. Pitit mwen map sòti al bay kòk lan mwen deplimen kòk lan mwen lèm vini e pou ka kite ti kal kòk pou mwen paske gade pou wè. Je wè bouch pe. Je wè bouch pe. Se yon bagay ki trè fasil. Mwen menm, wè fè sa menm. Depi ou fè sa menm, se bouch pe. Ou fini, m ap sòti. Je wè bouch pe. M ap fini. Ok papa. La ti gason la, gade. Fò m pran kòk sa yo. M ap tou pwofite. Oh! Yo ban m zòn wi. Ah, e rive fè 6 è la menm, fò m ta al fè manje a papa m. Bon, papa m di m fè manje pou li menm. Bon, fò m al fè manje a papa m, papa m di m fè. Woy! E pa m pa kòk la? Sa m kay di pè Sensenn la? Kèt!